Bonjou, bonswa chak grenn Ayisyen. Kòman nou ye? Mezanmi nou an wi. Depi w tande vwa sa w konn kiyès? E depi w wè vizaj sa w konn kiyès? François Guiberto, sèvitè vapè. Ti nèg Okap la. Nou gen yon bon ti tan wi la m pa pibliye videyo. Enben mwen de retou. Apre ke m te fin lage yon trè bèl mizik, nou raz avèk tout videyo. E mèsi avèk moun ki te al vizite chanèl la, ki pataje mizik la, ki tande l e ki fè l fè chimen l. Nou retounen pou ribrik nou, pou n pale de peyi nou. Jodi a, m pa vin pale w de leta sèlman, de bandi, men jodi a m vini pou m vin prezante yon sijè ki vrèman enpòtan. Vrè lèdmi peyi Dayiti yo. Nou chaje anpil lèdmi. Men nou konn pran yon ti gwoup. E men kèlkeswa kote ou pral gade videyo sa, m voye yon salitasyon espesyal pou ou. An Ewop, an Amerik, an Azi, an Afrik, Oseyani. M voye yon salitasyon espesyal pou ou. Ebyen, deja mwen swete w abòne. Kite yon kòmantè, kite yon grenn like, sa ap fè nou byen. E si w pataje l ansanm avèk 10 oubyen 15 moun, ou pa imajine w plis Ayisyen ap tande mesaj la, yo ka pran konsyans. Ebyen, ann pran yon ti poz tou piti. N ap retounen pou kèlke minit. Sèvitè vapè ti kò foumi sèvo lyon Mwen retounen pi rèd. 1804 nou di n pran libète Jiska no jou n rete yon sèl kote Peyi n batay nou ede libere Èske n pa wè kijan y ap pwogrese Olye n avanse nou pito redrese Chak jou leve nou ap kraze brize Kòmsi n pa wè se peyi n ap kraze Èske se paske nou pa edike Èske tout bon kanal la p ap kanpe N ap fè yon politik kwabosal Èske n pa wè kòman peyi nou sal Tèlman nou raz antre nou n ap fè mal Mezanmi sa pa nòmal Chak 5 an nou leve nou al vote Pa janm gen anyen ki parèt nou vote De jou an jou nou parèt pi mal De jou an jou nou parèt pi raz Nou pran peyi nou bay gang dirije Chak jou n leve inosan ap tonbe Jenès peyi a leve yo ale Ti zwazo yo ale Nou pran peyi nou bay gang dirije Chak jou n leve inosan ap tonbe Jenès peyi a leve yo ale Ti zwazo yo ale Tèlman peyi nou raz Tèlman peyi nou raz Peyi nou raz Peyi nou raz Nou raz oh peyi nou raz Nou raz Nou raz oh leta nou raz Ah wi nou raz Nou raz oh dirijan yo raz Nou raz Nou raz oh boujwazi yo raz Yeah yeah nou raz. Aprè ti poz sa, mwen retounen lakay ou. Videyo jodi a mwen vini pou m vin esplike w vrè edmi w antanke Ayisyen. Fwa souvan yo pa prezante w Moïse Jean Charles antanke yon òm politik kòm vrè edmi peyi Dayiti. Nan moman la, yo pa pale w de Ariel Henry. Yo pa pale w de kòman yo rele ti bonòm nan. Avoka pèp la, André Michel. E si n ta pran sa k ap fè aktyalite aktyèlman la a, yo pa pale w de Guy Philippe. Yo pa pale n de diferan tip de politisyen k pase kòm Joseph Michel Martelly. Men m vin di w jodi a ke nèg sa yo se pa yo sèlman k ènmi peyi a. Men antanke jèn fanm, antanke jèn gason, antanke Ayisyen, Se moman pou konnen vrè lèdmi w. Youn nan premye edmi nou genyen l pa lòt ke entènasyonal la. Espesyalman Etazini, Kanada, Lafrans, La Repiblik Dominikèn. Pa gen kenn peyi k kapab avanse si w pa gen lame. Imajine w konbyen nan peyi sa yo ki pa ta renmen nou gen lame. Kanada pa vote, Etazini pa vote, Lafrans pa vote. Bon Sendomeng pa pale l de bay konsa, paske n ap endepandan, n ap granmoun lakay an nou. A la minit nou gen lame, teritwa ap kontwole. Zam p ap ka antre. Yo p ap ka vin ame jèn fanm ak jèn gason. Li enpòtan pou konnen se pa sèlman politisyen yo ki vrè ènmi nou. Dezyèm kouch vrè ènmi nou genyen, se dyaspora yo. Malgre tout sakrifis dyaspora yo fè, èske n konnen dola 50 lan, yo bay li? Chak semèn k ap voye kòb pou ede fanmi yo, timoun ki lekòl, sa k p ap regle anyen. Men nou gen anpil dyaspora k fè nou anpil mechanste. Nou gen anpil dyaspora k fè nou mechanste. Izo pa vwayaje. Vitelòm pa vwayaje, Lanmò 100 jou pa vwayaje. Jeff pa vwayaje, Babekyou pa vwayaje. Poze tèt ou kesyon kote yo jwenn zam sa yo. Zam yo soti Etazini, Kanada, Lafrans, Sendomeng. Enben ann pa gade ti mesye yo sèlman vrè èdmi nou kounya la. Ki vrè èdmi peyi a. Dayè yo se de viktim osi. Menm jan mwen k ap pale la, m se yon viktim. Kounya la, ann pran twazyèm kouch èdmi peyi sa. Ki se nèg k ap fè politik. Lè ou te wè yon politisyen nan tan lontan, ou te wè se yon nèg k ap batay pou enterè peyi l. Lè n pran yon nèg tankou Vladimir Poutine, yon nèg k ap batay nan enterè peyi l. Lè n pran yon nèg tankou Erdogan, ou wè se yon nèg k ap batay nan enterè peyi l. Pa gen kenn kontra l pral siyen san l pa enterè peyi l. Politisyen pa nou yo, yo enterè pòch yo. Yo pa wè peyi. E katriyèm kouch lèdmi peyi sa, li se nèg ki gen mikwo nan peyi sa, jounalis yo. Di m konbyen prezidan ou wè ki vini k ap panse bon, ou wè jounalis yo akonpanye l. De 2017 a 2021, avan n asasinen Jovenel Moïse, nou te wè l kòm yon bèt nwa. E apre nou fin asasinen l, nou vin wè l kòm pi bon prezidan Ayiti te ka konnen. Nou mechan. Entènasyonal la fè nou wè Jovenel kòm yon bèt nwa. Politisyen nou yo fè nou wè Jovenel kòm yon bèt nwa. Jounalis yo fè nou wè Jovenel kòm yon bèt nwa. Se kòmsi se li ki te desann k al mete zam nan men ti mesye yo. Anpil nan nou pral lapide m pou ti tèt videyo sa. E m konnen lavi m menase. Senkyèm kouch èdmi peyi sa li pa lòt ke sektè prive a. Si n pa t konnen sa. Sektè prive a fè nou anpil mal. Anpil mal. Sektè prive a patisipe nan ogmante lavi chè n wè k gen nan peyi sa. Yo patisipe nan kraze ekonomi peyi nou. Yo patisipe nan kraze pwodui nasyonal ke nou fè nan peyi nou. Yo patisipe. Ils sont beaucoup. E pou n pran sizyèm, e pou n tèmine, nou se pwòp èdmi tèt nou ankò antanke Ayisyen. Se vre entènasyonal la fè nou mal, se vre politisyen yo fè nou mal, se vre gen nan dyaspora yo ki fè nou mal, se vre jounalis yo fè nou mal, se vre sektè prive a fè nou mal, men nou menm antanke Ayisyen nou se pwòp lèdmi nou. Konbyen fwa yon ti Ayisyen pye blanch menm jan ansanm avè w k ap kreye yon mwayen pou l avanse, n ap tann kout poud pou li, n ap peye bandi pou tiye l? Epi nou di se leta k èdmi nou. Nou se èdmi pwòp tèt nou. Nou mechan kont nou menm. Nou kriminèl kont pwòp nou menm. Yon Ayisyen k ap avanse, ki fè yon ti lekòl, si l pale nan dyab n ap tiye l. Yon ti Ayisyen k ap batay pou l rive, nou menm ankò nou soti pou mete fen nan lavi l. Yon paran ki fin sakrifye tout vi l pou l fè pitit li fini lekòl, pou l ale nan inivèsite, lè pou nou pou l itil li, se nou k tiye l. Èske n imajine moun sa n tiye a demen, se pa li menm ki ta pral chanje yon pati nan peyi sa? Nou se èdmi tèt pa nou. Olye n ini, nou divize. Menm lè n konnen sistèm nan gen pouvwa pou l divize nou, men nou se pwòp lèdmi pwòp tèt nou ankò antanke Ayisyen. Se moman pou n pa gade Moïse Jean Charles sèlman kòm bèt nwa. Pou n pa gade André Michel sèlman kòm bèt nwa. Pou n pa gade Ariel Henry sèlman kòm bèt nwa. Pou n pa gade entènasyonal la kòm bèt nwa. Pou n pa gade dyaspora kòm bèt nwa. Pou n pa gade boujwazi yo kòm bèt nwa. Jounalis, nou menm ki fè peyi sa anpil mal. Nou pral antre an 2024. Nous sommes en 21e siècle. Mesye, ann ranmase karaktè nou. Ann ranmase karaktè nou pou n konnen an depi de tou nou se Ayisyen. Pou n mete tèt nou ansanm. Kèlkeswa klas la, klas pòv, klas boujwazi, klas mwayèn, pou nou mete tèt nou ansanm, nou tout se Ayisyen. Pa bliye lòske nou fin piye ekonomi peyi sa n al fè byen nan lòt peyi. Lòske y ap depòte nou, y ap pran byen yo. Ann pran konsyans pou n bay peyi sa yon chans. Nou tout se Ayisyen. Se te zanmi w, François Guiberto. Au revoir, à la prochaine. M te kontan wè nou. M ale. Raz, oh, peyi nou raz. Nou raz. Nou raz, oh, leta nou raz. Ah wi, nou raz.